poko marye, ou poko gen fanm nan kay, gen de seri de bagay ou sipoze aprann depi kounya, paske yon sèl grenn erè sèlman sifi pou fè w pèdi maryaj sa. Gaspiyaj pou granmesi, sonje lè w t ap marye a, ou depanse tout pil lajan sa, epi gato a menm goute ou te prèske pa goute l. Ou t al nan lune de miel, men w te rann ou kont ke se sèlman fanm nan ki te nan dous, ou menm ou te nan anmè, lè w ap reflechi avèk tout pil lajan sa ke w depanse pou ti bagay fèt sa. Yon lajan ke w te ka itilize pou ouvri bèl biznis sa ke w reve ouvri depi lontan. Kounye a w gen kèlke mwa nan kay ansanm avè l, ou kòmanse santi w ap viv la bèl vi, men yon grenn bagay piga w janm bliye l. Si w wè li apèn pase mòp la anndan kay la, kay la poko seche, pa antre andedan an. Pa menm met pwent pye w devan an menm. Menm si telefòn ou an ret anndan an, ou anvi pran l pou w al fè yon bagay, menm si w gen patwon w nan travay ou k ap rele w sou telefòn. Sanble bagay la gen moun fou ladan l. Pou ta antre al pran l pou reponn apèl sa a yon fason pou pa nan pwoblèm ansanm avèk travay ou, tande konsèy mwen. Pa antre pran telefòn nan. Pa mete pwent pye w menm devan pòt la menm. Dayè, lè anndan an fin seche, fè 3 tès sou li avan ke w depoze pye w anndan an. Premye tès la. Cheri, anndan an klere. Si l se yon bon moun, w ap tande l di w konsa. Mè wi, lè l fin sèch l ap pi bèl toujou. Si se yon manman lougawou, l ap di w konsa. Mè wi, se pye w bezwen al met anndan an pou al sal anndan an ban mwen, m fèk fin pase twal mouye a. La ou gentan konprann klè. Anndan an poko sèch. Menm si w wè l sèch wi, li poko sèch. Dezyèm tès, eseye pran zòtèy ou, depoze pwent zòtèy ou ladan l, epi gade pou w wè ki reyaksyon l ap genyen. An prensip, w ap gentan pran yon move rega ki gentan montre w ke anndan sa a, se yon zòn sent ke l ye, kote ou pa dwe depoze pye w nenpòt ki jan. Twazyèm tès la, l byen senp. Mande madanm nan èske w ka antre anndan pou al pran sa w bezwen pran. E si l di w wi, ou mèt antre pou al pran, konsèy mwen pou ou, soti al regle yon bagay nan lari. W a tounen apre yon 4, 5 èdtan. Se mèsi apre.